Souvantfwa, nou al chache modèl fanm vanyan byen lwen. Poutan, nou gen yon pakèt bann fanm vanyan ki charye istwa nou antanke pèp ayisyen. Nan okazyon jounen dwa fanm yo, Le Paradis Haïtien vle onore fanm vanyan sa yo ki te goumen pou libète nou, epi ki kontinye enspire Ayiti ak rès mond lan. N ap selebre fanm vanyan sa yo ki make listwa nou, ki te leve kont esklavaj, enjistis ak opresyon. Fanm sa yo se limyè ki klere chimen nou jodi a ak jenerasyon k ap vini yo. Sanit Belair, yon gèryè, yon mati. Sanit Belair te yon sòlda vanyan. Li goumen ak mari li, Jeneral Charles Belair, pou libète Ayiti. Nan dènye moman li, li refize bese tèt li devan lènmi. Li te mouri, men li pa t janm bese. Cécile Fatiman, manbo revolisyon an. Se gras ak li esklav yo te jwenn kouraj pou leve kont kolon yo. Li te mennen seremoni Bwa Kayiman an, kote tout esklav yo te fè sèman pou yo goumen jiskaske yo jwenn libète yo. Marie-Jeanne Lamartinière, fanm sou cheval, zam nan men, yon fanm k ap goumen ak zam nan men pami gason. Li te mete inifòm li, li te mennen batay la ak kouraj. Li se egzanp pou tout fanm jodi a. Claire Heureuse Félicité Bonheur, fanm kè sansib. Li pa t goumen ak zam, men li te goumen ak lanmou. Madan Anperè a, Jean Jacques Dessalines. Li te pran swen malere, li te pwoteje fanmi li, li te pote espwa pou viktim lagè yo. Marise Dédé Bazile, fanm ki kenbe listwa vivan. Li te refize kite yo derespekte kò Jean Jacques Dessalines. Se li ki te pran kadav li, antere li ak respè. Gras a li, nou ka sonje Desalin jodi a. Victoria Montou, di Toya, gèryè, fòmatris, militè. Toya se te yon fanm ki te gen eksperyans lagè. Se li ki te aprann anperè nou, Jean Jacques Dessalines, goumen. Li te mete tout konesans li pou ede libere Ayiti. Ann bat bravo pou fanm vanyan sa ki se Catherine Flon, fanm drapo a. Se li ki te koud premye drapo Ayiti a. Drapo sa, se senbòl libète nou, senbòl fyète nou. Li pa t jis koud de twa moso twal, li te koud lespwa, li te koud inite pou yon peyi lib. Jodi a, n ap rann yo omaj, nou di yo mèsi. Mèsi paske se gras a yo nou la jodi a. Fanm dyanm! Fanm dyanm! Fanm dyanm! Jounen dwa fanm nan se plis pase yon omaj. Li se yon rapèl pou nou menm fanm, jounen jodi a, ak mesye yo tou, kontinye goumen pou dwa nou, egalite ak otonomizasyon. Tout fanm ayisyèn, yon fason ou yon lòt, k ap goumen, ou se ewo, ou s on fanm dyanm.